Egzakteman, nou se moun ki fèt nan dlo. Lè manman m te gwo vant, nan lè l rive pou l akouche, 3 jou avan ke manman m akouche, manman m te fou. Yo t ap chache l, yo pa wè l. Lè yo chache l, yo chache l, yo pa janm wè manman m, tout moun konnen l te mouri. Apre sa, yo fè antèman ni, yo pran sèkèy, yo met ti poupe ladan ni, yo konnen manman m pa egziste ankò. Apre 3 mwa 3 jou, manman m ekri pa Bobby Express, li fè konnen li nan lakou Florid. Men pa gen pèsòn ki konnen kòman l rantre Florid. Apre li di pitit li t an gwosès la, li fèt, ale ba Sen Loran, y ap jwenn bebe a. Epi vrèman vre, fanmi m tèlman kwè nan dyab, se te Mariani Benjamin ki grann mwen. Epi y ale ba Sen Loran, lè yo rive ba Sen Loran, yo jwenn yon pwason ak yon bebe nan men li nan basen an, ki se pwason sa, se la reine de la côte, sèke se li menm ki te marenn mwen dans le monde invisible. Ba Sen Loran se premye kochma mond envizib. E si nou pale de dezyèm kochma mond envizib ann Ayiti, n ap pale de lavil Okan ki sou Pòdepè. Si n ap pale de twazyèm kote ki kochma mond envizib, n ap pale de Sèk Alasous. E se dirèkteman, se konsa nou pran nesans. Si w pale de kochma. Kochma, sa vle di twòn, gen premye pas, dezyèm pas e twazyèm pas. E jous si l ap tonbe nan. Kote gen gwo dyab. Kote gen gwo dyab, kote kominike ak lemonn. Ok. E se menm jan nou ka vin tonbe de souvnans Gonayiv. Ok. Lè n ap pale de lavil Okan sou Pòdepè, sou Laprèd. Sa vle di, lè nou ka pale tou de Basen Konsin nan Jeremi, sa vle di kochma mond envizib. Sa vle di kote k rankontre a lòt kote. Kote si w bezwen al dans le monde invisible, se la pou w pase. Non, pou al nan mond envizib, se yon bagay ki fasil. Nan nenpòt sous dlo ou ka ale. Tout kote gen dlo, menm lè se yon lapli k ap tonbe, menm dlo k ap kouri nan lari a, ou ka al nan mond envizib. Paske tout dlo revyen antwone pa tè, ou ka ale nan mond envizib. Kite m tou poze w kesyon sa, ki distans ki separe le monde invisible du monde visible? Bon, li pa vrèman yon gran distans, paske menm sa k ap pase nan mond vizib la, mond envizib la vizite l chak jou. Se fas a fas, de prè, de prè. Sa vle di, se limit lan ou kapab di w se dlo k separe l. Sa vle di tout kote k gen dlo, mond envizib pwobab. Sa vle di nenpòt lapli k ap tonbe, mond envizib vle moute vizite. Sa vle di yo konn vin sou teren sa a, lè y ap pote, tankou lè y ap fè echanjman machandiz. Pa egzanp, kounye a la, pandan bèl lapli ap tonbe, lapli a bouche, epi mond envizib ka moute vizibleman kounye a la, vin mete pwodui sou teren an. Sa w antann pa pwodui? Non, pwodui a, sa vle di anpil bagay, paske gen anpil bagay ou wè sou monn sa k ap viv la, se nan monn envizib yo soti. Pa egzanp, ki bagay? Pa egzanp, ou ka genyen tankou pèmanant, fo cheve, anpil bijou tou. Ok. Sa se nan mond envizib ke yo soti. Ok, wi, mond. Sa vle di, n ap pale, lè nou pale de pèmanant, nou ta vle di w dirèkteman, pèmanant lan fèt avèk sèvèl timoun. Sèvèl ti mò. Oh, bon, pèmanant, bon, èske la kounye a w vle di moun k ap met pèmanant yo, yo pa ta dwe mete l? Bon, m pa ka di moun k ap met pèmanant yo pa ta dwe mete l, m ka pa di w de vrè kretyen yo pa ta dwe met pèmanant. Oh, vrè kretyen pa ta dwe met pèmanant. Non. Sa k fè sa? Paske dirèkteman, li pa natirèl, paske dirèkteman, paske lè yon vrè kretyen mete pèmanant, dyab la gen so l sou ou. Oh, dyab la gen so. Wi, menm lè moun nan se kretyen li ye. Menm lè moun nan, depi se vrè kretyen li, li mete fo cheve, so dyab la sou li. So dyab la sou li. Nòmalman, paske lè l bezwen w, paske dyab la atake yon vrè kretyen 101 fwa pa jou. 101 fwa pa jou? Wi. Se malgre pa gen tan, wi, se 101 fwa pa jou l atake w. Paske l tèlman bizi. Li tèlman bizi. Se sa sèlman. 101 fwa pa jou, l atake vrè kretyen. L atake vrè kretyen. Men dirèkteman, yon moun ki pwotestan senpman, ki al legliz pou legliz, li pa gen tan pou ou, paske ou gentan nan kanpay li deja. Ok. Men ou ta konseye moun ki kretyen pa met pèmanant? M ta konseye tout vrè kretyen pa met ni fo cheve, ni fo zong, ni pèmanant. Tout sa k fo yo. Tout sa ki fo yo. Tout sa k fo yo. Men nan pa gen bon fo cheve, se fo cheve. Se fo cheve, pa gen kesyon de bon cheve. Pa gen bon zong, se sa Letènèl kreye nou an. Se nòmalman. Ok, tout sa k fo yo, se Satan ki sot dans le monde invisible ki vin mete yo sou mache a dirèkteman. Kòman l fè vin mete yo sou mache a? Bon, dirèkteman, m kab menm pale w, sa vle di, menm yon bijou pa w, ou achte, ou gen bijou a se ou k achte menm dirèkteman, mond envizib gen pouvwa pou l chanje l, pou l pran pa w la, pou l mete pa l la. Sa vle di, lè l pa ka jwenn ou, dirèkteman, lè l bezwen koupe kontak lapriyè w, se nan bijou a l ap koupe l. Paske menm lè l ap pase, menm lè mond dèzespri an kominikasyon a mond envizib, paske gen mond dèzespri e mond envizib, sa vle di yon kominikasyon, tè a, se yo menm ki wa ladan l. Tè a domine pa le mond envizib. Paske, pa bliye, nou gen Legba Aida Dambala, ki vle di Pè, Fis, Sentespri pou mond mistik la. Men sa vle di nou konnen pi gwo Satan, paske gen moun ki konn panse ki di o Lisifè, se mo de chit, men pi gwo chèf Satan rele Satayira. Li menm se nan mond dèzespri. Men Lisifè, gen Lisifè, gen Lisifè. Lè n ap pale de Lisifè planèt, li menm se premye minis dè demon. Sa vle di, se yon etap, gen lyetnan, gen kapitèn, se menm jan avèk yon lame. Se yon gouvènman. Se nòmal, yon gouvènman. Yo gen tribinal yo, nòmal, nòmal. Gen sous denvansyon yo, tout bagay nèt. Tout bagay menm jan w wè l dans le monde visible. Jan w wè mond vizib la ye a, se konsa mond envizib ye. E dirèkteman tou, m kapab di w, tout lwa yo, se nan mond envizib ke yo soti. Ok. Lwa w ap pale, w ap fè lwa pou dirije. Pou dirije, se nan mond envizib dirèkteman. Sa vle di, le monde invisible, se li k ap domine latè. Se youn nan bagay yè swa nou te enpe pale de legliz katolik. Gen anpil moun ki panse legliz katolik gen Bondye ladan l. Kòm Labib di, kote de ou twa moun reyini nan non l, li la nan mitan yo. Mwen m di anndan legliz katolik pa gen Bondye, paske legliz katolik reprezante premye badji Lisifè gen anwo latè. W ap pale de badji Lisifè. Wi. Badji, kisa yon badji ye? Pou moun ki pa konnen. Tanp katolik. Le tanp, legliz katolik. Sa vle di mo katolik vle di pi, sen, san tach, moun ki sensè ak Bondye. Men tanp katolik ki gen sou tè sa a, se dirèkteman se premye badji Lisifè genyen anwo latè. Ok. Zanmi oditè, n ap raple w ap tande Adiel Aristide. Se yon ansyen, fò di ansyen anperè, ansyen reprezantan Lisifè, ansyen baka a, ki vini lòm de Dye jodi a. Ok. Ou pa gen pwoblèm lè moun di sa, e pa takinen yo takinen w? Non, yo pa takinen m, paske il ressemble, ça semble. Se paske Pòl pa t wont ke pou l te fè mansyon de sa. Se nòmalman. Sa l te ye. E non, dirèkteman tou, m pa ka wont di ki kote Kris pran m. Ok, se youn nan gwo temwayaj pou yo kapab konnen w grandi nan Bondye. Se nòmal. Ou sou Radio Éclair, kòm frè evanjelis Adiel sot soulinye l pou nou, ou sou Radio Éclair, w ap tande Éclair Matin. Pa bliye ou kapab kontinye rele yon zanmi, yon fanmi pou kontinye swiv entèvyou sila. N ap tounen toutalè. Rete sou Radio Éclair. Zanmi oditè, n ap raple w sou Radio Éclair, w ap tande nou ki chita la avèk evanjelis Adiel Aristide, ki se yon nèg ki pran nesans anba dlo. Gen yon bagay ki retni atansyon nou, ou te di nou se grann ou ki te ba w tete. Te pandan l pa t nouris. Non, nan menm epòk sa, apre 3 mwa fèt mwen, grann mwen te akouche, li te gen, pase li te fè yon ti gason ke rele Dyekivle, e se dirèkteman nan menm epòk sa menm, grann mwen ban m tete, pase aktyèlman an Dye menm, Dyeve sa a, li Sendomeng, se sa k fè grann mwen te vin ban m tete, e dirèkteman, si nou ta vle pale, e m ta vle di nan fanmi m, moun ki te pi baka la, se te grann mwen, paske pa t wè lè manman m fè m, li pa t ko wè si manman m t ap viv, sèke pou yo remèt li bebe sa a dirèkteman, anpi l asèpte ban m tete. Sa vle di dirèkteman, temwanyaj manman m apre l ap vin pale kòman Satan te ba l pouvwa a, paske m pa t fèt nan fanmi bò kote manman m ki te gen posiblite pou te fè, pou te vwayaje, men dirèkteman vwayaj, rantre manman m Ozetazini se te yon bagay mistè ke l te ye tou. Paske lè manman m ap di w kòman, apre lè m vin pale ansanm avèk li, paske dirèkteman mwen menm, manman m rekonèt mwen a 18 an. Manman w rekonèt ou a 18 an? Wi, paske li pa t janm desann an Ayiti, li te tèlman pè m, paske li vin konnen se yon ti dyab yo te fè. Ok. Ou konprann? Men sa k fè plis m santi m byen, paske avan l mouri, l konvèti. Avan l mouri, l konvèti. Wi, paske manman m mouri, se nan antèman l mwen te rantre Florid, mwen te rete. Men avan manman m mouri, li te gentan asèpte Kris. Ok. Men se frè w yo, sè w, èske yo alèz avèk ou? Bon, dirèkteman, mwen gen 3 sè, 2 frè Florid. E dirèkteman, yo pa alèz. Yo pa alèz avèk mwen paske manman m te toujou ap di yo kòman l fè m. A no jou la, yo toujou panse se yon baka m ye. Ok. Yo pa rete ansanm avèk mwen. Ok. Se yon lè konsa, menm nan telefòn, yo pa pale avè m pou anpil tan. Ok, paske ou konnen se avèk yon baka y ap pale. Wi. Kòman pou pasasyon an te fèt lòske ou grandi anba dlo pou yo pran ou bay fanmi ou sou latè? Non, sa m ap pale w de an bebe, an bebe dirèkteman, apre lè yo retire m, apre 3 mwa 3 jou, yo retire m nan dlo a, m vin tete lèt grann mwen, epi kounye a la, men grann mwen toujou panse m dòmi anba vant li, men chak swa yo vin pran m. Ok, chak swa. Wi, sa vle di nan lè m gen 3 zan, 4 an, nan lè m gen 4 an dirèkteman, se la sa m al nan etid mwen nan mond envizib. Lè w pale nan etid nan mond envizib, ki jan detid? Kòman sa fèt? Eksplike nou. Etid menm jan w al lekòl, menm jan w al lekòl sou tè sa? Gen lekòl nòmalman, gen pwofesè? Wi, bon, daprè mwen menm, m panse yon moun ki te fòme nan mond envizib, li pi byen fòme pase yon moun ki gen yon pwofesè bò isi. Sa k fè sa? Bon, sa vle di dirèkteman, m wè w aprann trè byen. Konprann? Sa vle di, tout sa w aprann, tout se verite, epi lè w voye w sou tè a, m wè menm bagay. Ou ale, ou chita, yo ba w brek menm jan, rekreyasyon menm jan. Wi. Sèlman, pa gen nwit, pa gen jou. Pa gen nwit, pa gen jou. E si w ap gade tou, mond envizib, m poko janm wè okenn peyi, menm pa kwè sou latè gen yon peyi ki bèl tankou mond envizib. Ok. Lè n pale pa gen jou, pa gen nwit, y ap fonksyone nòmal. Nòmalman, nòmal, nòmal. San fatige. San fatig. San fatig, gen otorite k ap mete lòd. Wi. Men gen nèg k ap fè dezòd. Wi, kanta pou dezòd la, se menm jan w wè, menm jan w wè moun sa gen Lwi Jan Boje a, se konsa mond envizib gen Lwi Jan Boje tou. Se kote Lwi Jan Boje sa yo soti? Nèg ki mouri oubyen ke espri ki te la deja avèk. Espri ki la menm, espri ki la deja menm. Sa vle di, se, m kapab di w se menm jan an ou wè ke pèp nou an ye a, gen moun ki dousman, ou konprann, gen rebelyon, se konsa espri yo ye tou. Se menm jan tou nan menm espri a tou, w ap jwenn jan w wè gen moun ki estavèk sou tè sa a, konsa anba tou gen moun ki estavèk. Ok. Ok, si m konprann jan w ap pale la. Gen yon bagay nou ta vle konnen, èske li pa kondisyone pa bon tan e move tan dans le monde invisible? Non, sa vle di tout lè se bon tan. Tout lè se bon tan. Wi, wi. A pati de ki lè ou gen eksperyans w ap desann dans le monde invisible? A pati de 8 an, 9 an? De 4 an, m al nan mond envizib a 4 an, sa ke m fè 5 an pa gen moun ki, m pa viv a fanmi m. Ou fè de 4 an a 9 an, ou pa janm viv a fanmi w? De 4 an, m al nan mond envizib, mwen moute a 9 an, sa ke m fè 5 an ap viv dirèkteman nan mond envizib. Paske m sonje m moute 7 out 85, se lè sa k te pase, mwen se moun ki fèt 4 out 77. Lè m fèt an 77, sa vle di, lè m gen aksyon an nan men m menm, yo remèt mwen pouvwa twòn nan menm, se a 9 an. Paske lè yo moute ansanm avèk mwen, premye bagay Lisifè te voye m pèsonèlman atake, li te ban m djòb mwen, se legliz li te voye m atake. Li fè m konnen se mont lan, lè m pral rankontre avèk yon moun k ap sèvi Bondye, mont lan gentan di m. Lè m pral rankontre avèk nenpòt lòt ki jan de moun tou, li gentan di m men kèl tip de moun w ap rankontre. Ok. Sa vle di, djòb mwen menm se te pèsekite legliz pou grad mwen ka moute. Men se apre m kòmanse ministè m byen, dirèkteman, Lisifè te mete yon gre devan mwen, li ban m gre a, tout sa ke m fin fè yo, m gen yon rapò pou m bay, epi dirèkteman, epi echèl pa echèl, epi jiske m vin pran pwomosyon, m kontinye etid mwen jiskaske m tèmine de bak 1 a bak 2. Gen yon bagay ou pral eseye fè n konprann. Yo fòme nou Lisifè. E Lisifè se pa pi gwo otorite ki gen nan mond envizib la. Non, si nou ta vle pale de Bonba. De Bonba. Si n ap pale de Bonba. Se minis w ap pale la. Ok. Sa vle di dirèkteman gen Lisifè, gen Lisifè. Ok. Men Satan ki pi gwo Satan an ki dirije kòtèj la menm an gwo e detay la, se Danbala, paske se Legba Ayida Danbala. Sa vle di, Danbala li menm se li menm ki prezante an twa pèsòn. Yo di le Pè, le Fis, le Sentespri pou monn vodou a. Men dirèkteman anndan monn an dèzespri, Satan ki pi gwo espri a, li rele Satayira. Sa vle di, gen espri w ap jwenn ki mechan pa lavèti, pa lapwisans. Sa vle di, si n ap pale de Giland, Astaròt, sa vle di n ap jwenn yon seri de gwo lòt espri, men ki nan kòtèj la. Men, letnan dirèkteman, sa vle di chèf ki pa gen anwo tèt li a dirèkteman, li rele Satayira. Men sa vle di, yo chak moun gon ministè nan men yo. Ok, Satayira, èske gen moun ki gen espri ki rankontre avèk li? Wi, paske dirèkteman, fò Lisifè pot rapò ba li, fò Giland pot rapò ba li, Gen dòt lòt espri, fò w pote rapò. E èske gen, pa egzanp, ou menm yo, nou konn rankontre avèk li? Wi, mwen pèsonèlman, sa vle di lè m rive nan klas dirèkteman, sa vle di te premye vwayaj mwen te fè a, e se yo te mande m fè yon vwayaj astral, paske pou w al nan mond dèzespri, se yon vwayaj astral ou fè dabò, ou fèmen kò w yon kote. Presize pou oditè yo sa k rele vwayaj astral. Vwayaj astral la, ou kite kò sa a. A vle di kò sa w mete l repoze yon kote. Li yon kote. Wi, men si gen malè kote w kite kò a, si gon moun ki vire kò w, ou tou rete, ou p ap tounen ankò. Ok. Se menm jan an yo konn itilize, sa vle di, lè n ap pale de debrenn, de lougawou fanm, yo konn nan chanje po lontan, sa vle di moun nan konn kite po a, apre l pran lari, men tèlman sa vin fè efè kounye a la, anpil moun mete piman, mete sèl, sitwon nan po yo, sa vle di lè yo te soti, yo vin pa ka rantre ankò. Lè sa konn a twòp moun mouri, kounye a la a, se sa k fè kounye a la medam yo, yo vin chanje rit la. Chanje taktik la. Chanje taktik la, sa vle di, debrenn nan vin ka soti a tout pòl. Se sa k fè lontan, sa vle di pi gwo pwen ki gen onivo 38èm degre a, se tounen mal bourik. Ou konprann? Sa vle di, lè w soti, ou soti a tout ou menm. Sa vle di, si w al bare yon moun, menm lè w tounen yon bèt, ou gentan konnen, menm lè w pa nan bèt la, ou konn se tèl moun w al bare. Men lontan, lè w te dedouble, ou nan lari, sa vle di. Men kounye a la, yo mande dirèkteman, lè w ap soti, fò w konn ki kote w pral opere. Ki kote w pral opere. Fò w ka pote nòt, fò w ka pote nòt vini pou di men ak ki jan de moun ou te rankontre, men ki sa w pran, men ki sa w fè, ki sa w remèt. Amis auditeurs, n ap raple w sou Radio Éclair, yon kokennchenn entèvyou avèk yon ansyen baka, yon ansyen moun ki fèt anba dlo, enstwi anba dlo, leve anba dlo, ki se evanjelis Ariel Aristide, ki ap pale la an chè e an os sou antèn Radio Éclair. Gen yon tranzisyon m ta eseye pou fè n konprann. Kou nou evanjelis, ou gen la connaissance de la parole de Dieu. Men, èske w al lekòl pou pran la konesans sou latè? La konesans biblik? Non, nou poko janm fè sa ditou, paske depi lè nou nan mond envizib, premye bagay yo te moutre nou, yo moutre nou li Labib de Jenèz e Apokalips. E yo fè nou konnen Labib gen 31 673 vèsè. Se djòb sa menm, ou dwe konn tout Bib la de tèt, se paske djòb Lisifè ba ou, se pou al atake kretyen yo. Men on sèl bagay li pa t janm asèpte fè w konnen, li pa dakò a repantans. Sa vle di, Bondye granmoun, li fè afè l jan l vle. Sa vle di, nou li, nou ekri. Sa vle di, mwen vin gade menm etid m fè nan mond envizib la, lè pa egzanp m gade yon moun sou tè sa a, mwen se menm bagay. Sa vle di, men kounye a, dirèkteman, nou pa eseye pwoklame etid nou te fè anba dlo a. Senpleman, tout sa k te an mal yo, Bondye ka chanje yo an byen. Paske Bondye granmoun, li ka fè l jan l vle. Si Kris, m te fèt, levanjil pa t fèt pou mwen. Si kounye a mwen menm m ka di yon moun Jezi ap retounen, sa vle di Sentespri ka fòme m. Se yon gras Bondye fè m. Sa vle di dirèkteman, m eseye konprann pèsonèlman kounye a la, sitou m nan Etazini, paske gen bagay ki te nan mwen menm, m pa itilize yo. Pa egzanp, lè m te nan mond lan, m te konn pale anglè tankou rat. Men kounye a la, m pa ka di yon mo anglè. Pou ki rezon sa k fè m pa di yon mo anglè? Paske gen bagay ki di seconde apparition de l'esprit. Sa vle di dirèkteman a chak moun m pral rankontre ansanm avèk li, gon mo pas mwen di m gen tèl langaj ki sou mwen. Men sa vle di kounye a la mwen menm pèsonèlman m fè anpil efò pou Sentespri konvenk mwen pèsonèlman, sa vle di kounye a la, se kounye a mwen menm m pral lekòl pou m ka pran bon anglè a. Jan, si m ta vle detaye l konsa, ou pral rankontre avèk yon Alman, ou gon espri ki fè w pale alman. Se nòmalman. Sa vle di seconde apparition de l'esprit. Seconde apparition de l'esprit. Wi, sa vle di fò w konnen nan nenpòt peyi ke w rive, depi w fè sa w desann, premye, depi w rive nan yon peyi, premye sa w bezwen konnen, simityè peyi a. Depi w annik parèt, ou desann nan direksyon simityè a, ou bo tè a twa fwa, ou pale lang peyi a. Ou pale lang peyi a. Se nòmal. Bon, n ap retounen sou sa pi devan, rete sou Radio Éclair, zanmi oditè, genyen plis toujou, yes? Nou gen plis toujou dèyè. Gen plis bagay toujou. Ou sou Radio Éclair, ebyen, Aviel ki se yon evanjelis, kòm nou di w li fèt anba dlo, la li chita anndan Radio Éclair, nan studio Radio Éclair, o mikwofòn frè Etienne, ebyen, n ap dekòtike sa k ap pase dans le monde invisible epi marye w avèk le monde visible pou nou wè laverite ke Labib ba nou an, ebyen, se la pure vérité ke li ye. Ou menm ki fèk branche sou Radyo Eklè, n ap raple w w ap swiv yon entèvyou. Nou chita la avèk evanjelis Adiel Aristide. Kòm li di w, li fèt anba dlo, li grandi anba dlo. Diran 5 a 9 an, ebyen se anba dlo l ale pran enstriksyon n. Frè Adiel, gen yon sijè n ap frape la. Nou remake pafwa gen moun ki mouri. Moun sa fè yo leve chita pale. E èske li egziste? Wi, sa egziste. Moun nan li mouri, yo fè l leve chita pale. Depi moun nan mouri, pèsonèlman, li pa mouri natirèl. Paske yo ka fè l leve chita pale, fè konnen ki kote ke l ye. Ki kote l ke l ye. E pèsonèlman, se yon bagay, mwen menm pèsonèlman m konn fè li. Mwen te gen pitit mwen ki rele Achabayèl, ki se moun Achabayèl. Ya. Jis kounye a l ap viv. Wi. E li te fè 8 jou mouri, m te Sendomeng, epi pandan m Sendomeng, yo fè m konnen, yo rele m, yo fè m konnen ke m gen lanmò, men m pa t kite maladi lakay. Epi lè sa a m te sou fwontyè Wanament, epi pandan m Wanament, epi m te an kominikasyon avèk moun lafwa apostolik yo, epi lè m vin konnen pitit la mouri, epi m di, kite l nan mòg, m ap vini. Pitit la te nan mòg Lestè, kay Fritz, Lestè. Apre, Gran Pon Lestè. Apre sa, lè m parèt nan mòg la, epi m senpman, m fè misye leve, chita, m antre ak ti tep mwen nan pòch mwen, m fè l leve, chita, pale avè m ki kote l ye. Epi kounye a la, m fin, m planifye a mèt mòg la, m peye l, m peye l mòg li, m fè konnen m ap vin pran mò m, konprann? Epi kote l di m li a, mwen menm m al pran li. Lè m fin pran l, kote l, kote l te ye a, m tchwe, m tchwe, m kraze, m kraze zòn nan, m fè maskriti leve nan mitan moun sa yo. Epi kounye a la, m vini, mwen m pran pitit mwen kounye a la. Anojou misye ap viv. Men, m fè fineray la, m antere yon sèkèy an vid. Kounye a lè tout moun kounye a pral vin nan kay mò demen si Dye vle, m met misye chita nan mitan lakou a pou tout moun ap wè l. Alò di gen moun ki nan dout, yo si senpleman yo pa konn kiyès nan yo ki mouri, paske yo konnen m gen anpil timoun. Men plis ke yo wè se nan lakou a, men gen moun ki dout, ki di, oh, èske se pa yon zonbi? Men pèsonn pa ka poze m kesyon. Alò di dirèkteman, lè yo tou di yon moun, li pa mouri. Li ka vin mouri. Pa egzanp, si yo touye moun nan, mwen menm pa egzanp, si m tou di yon moun, fanmi moun nan ka touye l nèt. Gen fason yo konn fè pou pa leve mò a. Li pase yon bòn jounen. Li pral nan mitan lakou a pou tout moun ap wè l. Alò di gen moun ki nan dout, yo si senpleman yo pa konn kiyès nan yo ki mouri, paske yo konnen m gen anpil timoun. Men plis ke yo wè se nan lakou a, men gen moun ki dout, ki di, oh, èske se pa yon zonbi? Men pèsonn pa ka poze m kesyon. Alò di dirèkteman, lè yo tou di yon moun, li pa mouri, li ka vin mouri. Pa egzanp, si yo touye moun nan, mwen menm pa egzanp, si m tou di yon moun, fanmi moun nan ka touye l nèt. Gen fason yo konn fè pou pa leve mò a. Lè yo fè fason pou pa leve mò a, sa vle di moun nan vin mouri dirèkteman. Paske i gen nonb de tan pou l fè nan kav la, paske lè w touye moun nan, pandan w mete l nan kav la, i gen nonb de tan l vivan, l respire nòmal kounye a la. Li respire nòmal. Men, apre nonb de tan sa pase, l ap vin toufe kounye a, l ap vin mouri natirèl. Sa vle di, lè w tou di yon moun, li tande tout sa w ap di, se pale l pa ka pale, l respire nòmal menm jan avè w, ou pa ka wè si l respire. Paske lè w tou di, lè yo tou di yon moun, moun nan gen twa kote l respire nan kò l, anba bra goch li, pa ba, epi anba gwo pous goch li, l respire nòmal. Sa vle di tout sa w ap di yo, ni moun k ap kriye l tande. Se pale l pa ka pale. Sa vle di, pafwa, ou konn wè ou parèt kote moun nan, epi ou annik parèt, ou konn moun nan mouri, epi l ouvè zye l. Se fè l fè w konnen l pa mouri, men w pa konn kisa pou fè pou leve l. Sa vle di, mwen menm pèsonèlman, paske m te wo grade pou sa, m gen dwa gen yon moun ki mouri la, m pa vle l, m pa, moun nan pa t anyen pou mwen, epi m vle leve l, m leve l. M fè l ap viv. Pa egzanp, mwen gen moun ki te mouri, m pa t menm konn lè yo mouri. E m kwaze yo lòt kote, kote y al pran yo, kote yo vann yo, ke yo rele moun sa yo zonbi vivan. E m konn pale avèk mèt yo dirèkteman, epi mwen menm, m tounen yo bak lakay yo. Ok. Gen yon bagay, moun sa yo, apre yon sèten tan, yo fin tiye yo, y al travay, èske yo mouri kounye a nòmal? Bon, dirèkteman, depi moun nan pase anba tè deja, se yon moun, li prèske pou lòm, li enmourab, pou lòm. Ok. Men sa vle di kounye a se sèl Bondye ki ka touye moun sa ankò. Oh, li p ap janm mouri? Li p ap mouri, sèl Bondye ki ka touye l. Sa vle di lòm pa ka touye l ankò. Lòm pa ka toudi l ankò. Sa vle di Men kisa nou fè avèk moun sa yo? Non, dirèkteman, se sa k fè w wè gen anpil pòv, gen anpil moun ou wè ki pòv devan legliz katolik, lè w konn se pòv yo ye, poutan se mò. Non, se moun ki mouri, yo te vann yo lòt kote, kounye a fin granmoun, yo pa ka travay ankò, epi yo lage yo. Yo lage yo. Men yo pa ka tounen lakay yo ankò. Men, yon fwa, yo kapab remouri ankò. Wi, lè yo fin vye. O, lè yo fin vye. Wi, nan tan, yo ka viv syèk, yo ka viv 90, ou konprann? Sa vle di, sa depann de travay moun nan te fè, kwa li pa sole. Sa vle di, si moun nan, si l ap byen manje menm, l ap viv anpil tan. Oh, yo ba yo manje nòmalman? Wi. Bon, se si yo malad, kisa yo fè avèk yo? Bon, dirèkteman, depi yo fin pase anba tè, gon seri de maladi moun sa pa ka fè ankò. Oh, li pa ka malad? Non, gen seri de maladi li pa ka fè yo menm ankò. Sistèm li pa ka pran okenn lòt maladi ankò. Ok, yo travay jiskaske yo... Paske i zonbifye deja. Ok. Yo rive nan yon dat, nan yon peryòd, yo pa ka travay, yo lage yo. Yo lage yo. Se sa k fè dirèkteman, pou ka konnen moun sa yo, se sa k fè, papa, lè ou pran yon zonbi vivan, si moun nan te pase anba tè deja, pou l nan nòmal li, dirèkteman ou pa gen lòt kote pou lage l. Se lage l anndan badi Lisifè a. Lè m pale w de badi Lisifè, lage l anndan legliz katolik la pou l nòmal. Ok. Si m pa konn si w ap gade bagay sa a ki pase Okap la, m pa konn si w swiv jounal sa a, Fò Libète, yon eleman ki mouri, epi pandan y al pran l, li gon frè l ki te nan maji, epi ki al pran l nan men malfektè a. Sa vle di misye ankò vivan, bagay sa sou jounal, m kwè m te sou tele dyaspora ansanm avèk bagay sa, dirèkteman. Men sa vle di gon bann entèvansyon kòm yo te pran frè Dodo, ansyen Ajimal, ou konprann? Sa vle di, m wè frè Dodo t ap fè yon ti, yon grimas, sa vle di, misye pa alèz a tèt li pou l fè sa k verite. Se menm jan w ap gade lè Ti Bòs mouri Pò Mago. Gon pakèt zonbi ki sove lakay li. Gon yo mennen yon bann zonbi, zonbi yo al sove lakay, men se te moun zòn nan lokalite a. Gon, si w ap gade tou, m kwè menm gen de marasa k fè yon movie avèk bagay sa a. M kwè Yvon Iva, w ap gade yo te mennen zonbi sa yo nan tabènak. W ap gade anojou moun sa yo rete zonbi. Sa demontre m gon pakèt legliz tou ki san pisans. Oh, ki san pisans. Nòmalman. Sa vle di, lè m pale w de san pisans lan, si moun nan li menm vrèman vre, ki te zonbi, li mouri. Lè l fè sa kounye a la, Bondye vin libere moun sa. Bon, kò sa mouri, zonbi sa sove. Sa vle di premye bagay, kòm gen nan manman yo k t ap temwanye, bagay sa sou televizyon, ki t ap temwanye, ki di, a, Jezi sove pitit li a, l ap di men ki kote l te ye. E sa se yon bagay ki fè gwo kri, tout moun konnen konbyen zonbi ki te sove kay Ti Bòs Fò Mago. Sa vle di, mwen menm pèsonèlman, gen anpil zonbi m konn vann lòt kote tou k konn sove. Konprann? Sa vle di lè moun nan sove, sa vle di lè moun nan te mouri, li pa ka tounen lakay li. Men se konsa tou, pou moun nan tounen lakay li, gon tretman pou fè pou li, si se ou menm k ap tounen l lakay li antanke malfektè a. Men Lisifè pa bay lòd sa, depi se gentan tou di moun nan, sa vle di menm lè gon koz, sa vle di gon pwovèb ki di avan w touye moun nan fò w jije l 7 fwa, sa se lè w sot pran zonbi a nan simityè, avan w fin fè choz ansanm avèk li, ou gen pou jije l 7 fwa nan kafou. Sa vle di si l vin pa antò, si l vin pa antò, ou ka jwenn yon lòt malfektè ki gen lisans pase oubyen ki pa lisansye, ki pran l nan men w, epi li vann moun sa yon lòt kote. Sa vle di travay moun sa konn fè a, se li y ap toujou ba l fè. Ok. Men moun sa vin kounye a la, pa ka pran lanmò sinatirèl ankò. Men sa vle di gon pakèt legliz tou, m vin gade kounye a la, legliz yo san pisans, oubyen m pa konnen si se nèg yo ki san pisans, yo pè. Pliske yo konnen moun sa te zonbi, si m ap gade, tankou m kapab gade kote. Men nou pa site non moun. Ok. Gen pastè ki kenbe men moun nan, yo fè priyè avè l lwen mwen. Anojou la, moun toujou rete zonbi. Gen pastè, bon, nou va di pastè, gen anndan legliz pou yo ta met men sou moun nan pou yo priye avèk li, yo ret a distans. Se nòmal. Yo pè apwoche. Yo pè apwoche. Ou konprann? Sa vle di yo pè apwoche. Sa vle di, bon, dirèkteman, se pa a lonmen non, non, paske sa n ap di a la, paske mond lan viv li. Wi, mond lan viv li. Sa n ap di w la la, se bagay ki poko gen 2 mwa pase. N ap pale de zonbi Okap la, e sou jounal ki te fè konnen lè Preval te pran koudeta parachit la. Zonbi sa sou jounal. Sa vle di, si w rele tele dyaspora, w ap jwenn movie sa. Tep la la. Wi, tep la la, w ap jwenn movie sa dirèkteman. Yo mennen zonbi a lopital. Zonbi a pa nan rivyè lopital. Sa vle di, E koz tretman li pa rive a lopital. Non, li pa rive a lopital. Ditou. Sa vle di dirèkteman, on moun tankou m, m jwenn li, li sipoze trete. Gon bagay moun yo pa, gon bagay moun yo raple yo, yo konn ap di, kochon k abitye manje poul pa konn kite. Ok. Yo konn di bòs la vann zouti a, li pa vann metye a. Ok. La kounye a w ap pale avèk tèt ou. A tèt mwen m ap pale. Ok. Sa vle di, gon pakèt moun ki te nan mond lan, yo di yo konvèti. Depi yo fè sa yo konvèti, yo pran pòz, yo bliye tout sa yo te konn fè. Se pa vre. Pa gen sa w t aprann depi w timoun pou w vin granmoun pou w bliye l. Sa vle di, tout sa k t an mal yo, ou vire an byen. Sa vle di, ou konnen, sa vle di lè w te nan mal, se kout poud ou t ap simen, ou pa t nan limyè, ou vin nan limyè kounye a la, ou konnen mal pa bon. Piske mwen deplase la, m wè yon nèg la, se tiye yo tiye l, m konn koz, m konnen se pa malveyan ki fè yo tiye l, m poze men sou li, m fè lespri l retounen sou li. Se nòmal. La kounye a m pa fè mal, m fè byen. Nòmalman. Sa vle di dirèkteman, lè m pale w, m pale w de frè Dodo dirèkteman ki ale, yo mennen zonbi a ba li, l ap ouvè zye zonbi a, l ap met men sou pwent zye l ap ouvè, l ap ouvè li, l ap fè grimas. Se misye konn sa pou l fè, pou l fè moun nan viv. Li konn sa pou l fè. Ou konprann? L ap pran pòz li bliye, l ap di ansyen. Sa vle di mwen menm pèsonèlman, si m te la m t ap fè entèvansyon m. Ok. Se nòmal pou zye moun nan kapab ouvè. Sa vle di, pèsonèlman. Men, pa bliye, pandan w fè entèvansyon nan, w fè yon entèvansyon mistik. Non, li pa mistik. Se paske w pa konnen ki fè w konnen se mistik li ye. Sa k fè w di se paske m pa konnen ki fè m konnen se mistik li ye? Se sa k fè, lè w pa konnen, sa vle di w, lè w pase maladi, w konn remèd. Lè w tou di moun nan, Avèk yon men sèl, ou pran w ap leve moun nan. Se konnen w pa konnen l. Sa vle di plis ke ou menm ou te bòs nan domèn nan, men w pa ladan l ankò. Sa vle di pandan w mennen l, sa senpleman pou frè Dodo te mande, se mande yon men sèl, epi kenbe pran men, pran zòtèy li, peze zòtèy li, epi rele moun ki mouri a nan non li, epi l ke l vivan, epi nòmalman, epi tretman l fè, se yon bagay ki tou senp li ye. Se sa fè tou, lè w mennen yon zonbi nan legliz katolik pou pè pase wòb sou tèt li, se pa anyen. Nan sèt chanm gadyèl la, pè a fè twa chanm gadyèl. Li met moun nan nan nòmal li, ki pa anyen ditou. Se ou k pral panse se nan maji ke l ye. Se yon bagay ki tou senp li ye. Sa vle di, se fèblès moun ki koz ou tou di. Ou tou di moun nan. Si moun nan pa gen fèblès nan li, ou pa ka tou di l. La nou nan syans okilt. Wi, se nòmal. Syans okilt, men pa bliye, Labib pa ba nou dwa pou n konsilte les démons, les agents du diable, menm syans okilt la, nou ekate li de Labib. Ok. Pandansetan nou ekate l la, tande byen sa m ap di w la, Si pa egzanp kounye a la, ou malad ou al lopital, se pa vre? Pandan w malad ou al lopital, tout medikaman konpoze a fèy. Sa vle di si m konnen yon medikaman, si m konnen Advil bon pou kò fè mal, pandansetan kounye a la mwen menm pèsonèlman m konnen m te ka priye pou kò fè mal la, m annik priye, men m konnen medikaman sa bon pou kò fè mal. Men ke w konnen fèy sa bon pou kò fè mal. Se nòmalman. Ou ale ou pran fèy la ou bouyi l ou bwè. Nòmalman. Sa vle di, Ki kote ke l mistik? Gen de fèy w al pran, lè w al pran fèy yo, se lè yo di w w ap pran fèy la, w ap adore l. Se lè w pran fèy la, w adore l, ou peye l yon peni. Oubyen si w pa gen peni an, ou met yon ti wòch. Sa vle di la, li vin yon bagay mistik. Avan w pran fèy la, w depoze yon peni, ou depoze yon kòb, ou depoze 3 kòb la kounye a, se mistik li ye. Se mistik li ye. Men piske w pran l avèk menm pwisans ke Letènèl ba ou pran fèy la, paske m wè li nan Ezekyèl 47, m kwè, menm kote ou pran li, w al fè sa. Ezekyèl 47, vèsè 12. Vwala. Ok, pale de fèy yo ka pran pou fè remèd. Wi, wi. Ok. Men dirèkteman, se espri k nan ou a k fè w konnen se maji ke w fè. Men tout bagay ki sou tè sa vient de Dieu. E Bondye kreye tout bagay. Men dirèkteman, kòm dyab la li menm se yon bagay ki rize ke l ye, Gen adopsyon ke l fè w wè, sa l fè w wè pa anyen ki plon pa anyen. Si m konnen mwen menm se sèvitè Bondye ke m ye, pa egzanp kounye a la a, yo di m tèl remèd bon. Tout remèd yo di m ki bon, m pran l senpman m rann gras sou li. Ok. M p ap pran yon remèd ke m pa ka di Bondye mèsi. Paske e Bondye kreye l. M just m ap priye sou li. Bon, an te lontan, lè timoun te gen fyèv, m konn se yon te vèvenn ou fè ba li, fyèv la tonbe. Se yon boujon fèy kafe ou pran, ou ba li, fyèv la tonbe. Men kounye a, plis ke kounye a gen anpil laboratwa, gon pakèt syans k ap vini, alò di fò w konnen, fò w al fè yon seri de tès, de bagay. Men, ann serye, a kisa yo fèt? Se pa fèy yo ye? Se sa. Men sa k pase? Satan vin fè moun konnen fèy. Se sa k pase. Satan fè w konnen fèy ki gen tretman yo. Plis ke moun nan li menm pase tan li se yon mesten fèy, depi moun nan konnen se yon mesten fèy li ye, mesten fèy la gentan konnen fò l nan maji paske sa l aprann nan, li met nan tèt li se yon lwa k fè l konnen l. Se yon lwa k fè l konnen l. Sa vle di lè w pral kote l, pou senpman pou w ka kwè ladan l, li fè w adore l. E se sa ke l konnen. Sa vle di, pa egzanp, lè m ap fè yon remèd pou yon moun, m takse moun nan, m mande yon sòm kòb. M pa di w kisa m pral fè pou ou a. Men sa w pral fè a tou senp. Nòmalman. Men bagay la tou senp. Men plis ke ou menm gen pwoblèm tou, lòm nan pa kwè nan sa ki senp. Lòm nan plis kwè nan sa ki konplike. Nan sa k fasil, li pa kwè. Pa egzanp, gen moun, M sonje gon lè m gon nèg ki vin dèyè yon prenk pou l pa pran bal nan men m. Nèg la vin dèyè yon prenk pou l pa pran bal. M ba l yon prenk ki nòmal nan Bib la. M pran yon pachemen vyèj, epi m pwopoze Ezayi 54, vèsè 17 ba li. M di misye, si w bezwen pa pran nan bal, se met konfyans ou nan pasaj sa a. Pou misye, sa twò senp. Menm lè met konfyans li, sa twò senp. Kisa m fè kounye a la? Pou m ka fè lajan, m oblije pran klowòks an grenn nan. M pran lwil fren, m met klowòks la nan yon boutèy, m mouye l, m vide lwil fren ladan l, m anvlope l avèk yon mouchwa ba li. M di misye, ou pral wè boutèy sa a pral fè dife san w pa pale. Toutan l ap limen nan ou di bon pren. Pliske klowòks la lwil fren fè dife pou kont li. Lè misye wè boutèy la tire, misye konnen l gen pren vre. Epi, vrèman vre, pandan l prale yo bare l, yo tire li pa pran. Men sa k pase, i met lafwa l ladan l. Ok. Men pafwa gen dwa, moun ki tire li pa pran tou, gen dwa nèg ki tire la pa konn tire. Se yon kreten li ye. Se yon kreten li ye. Sa vle di, dirèkteman, lòm nan gentan gon bann bagay ki rantre nan tèt li. Paske lòm kwè nan malefis. Ok. E malefis, le mal existe. Le mal existe. Se byen ki mal pou fèt. Sa vle di, gen sa pou fè kontre mal la, paske Bib la w wè la, se yon jilèt li ye. Paske Bib sa w wè la, li la, li fè ni sa ki byen, ni sa ki mal. Sa depan jan w pratike l la. Se sa k fè masonlòj la menm li fè w konnen sa Bib li sèvi. Sa vle di, dènyeman m Boston, m nan yon emisyon, li gen yon zanmi ki rele sou liy nan, li fè konnen li menm se yon kretyen masonlòj. M di pa gen kretyen nan masonlòj. Kòman w ka di m ou se kretyen epi pou masonlòj? Sa vle di, lè yo kenbe Bib la, yo fè w konnen tout sa yo itilize, sa Bib la. Pa egzanp, m konn bagay yo paske sa fè m di m pase maladi, m konn remèd. Bib la li menm vrèman vre, se AS pou pran l la, se li l ap sèvi w. Paske dirèkteman, dèyè Sòm 119, tout masonlòj fè w konnen l gen 22 espri k kanpe nan do l. Paske Sòm 119 gen 22 stasyon. Ok. 22 fwa 8 ba w 176. Ok. Sa vle di dirèkteman nèg sa yo fè on gre. Sa vle di pèsonèlman, men levanjil Kris la pa mele. Ok. Ou konprann? Sa vle di, si se pa nou menm, sa fè Bondye li menm, li sèvi ak moun ke l vle. Bondye pran w nan fènwa pou w vin di sa k pase nan fènwa. Sa vle di gon seri de sekrè, gon seri de bagay tankou mwen, m pa pral di sa k pou fè moun fè mal. Sa vle di dirèkteman, pou mal pa rive yon moun, se kòman lafwa w ye nan Bondye. Ok. Se youn nan bagay mwen di w, Lisifè bay lòd pou y atake tout kretyen 101 fwa pa jou. Men se vrè kretyen. Ok. Kretyen k ap goumen otantik. Sa vle di gen kretyen pa sezon tou. Ok. Gen kretyen pa sikonstans. Moman sa bon pou li, l ap priye Bondye. Men demen maten, tèt fè mal. Li lage Bondye, l chache kote solisyon ye. Se nòmalman. Sa vle di, lè on vrè kretyen santi w pa byen, ou konn on sèl moun pou konsilte se mèt ou, Lesenyè Jezikri. Ok. Sa vle di, depi w al kay on nèg k ap di w men fè on ti resèt, men fè on ti resèt, sa vle di ou rantre nan maji. Ou rantre. Sa vle di, Bib la li menm li pa manke anyen ditou. Wi, zanmi oditè, entèvyou ke ou menm w ap tande la sou antèn Radio Éclair, frè Adiel Aristide. Frè Adiel, gen oditris, pandan nou pran poz la, ki fè konnen, èske manman w li akouche w nòmal bò kote dlo a oubyen se anba dlo a menm l al akouche w? Dirèkteman, Satan pran manman m rantre nan dlo ansanm avèk li. Manman m al fè m nan mond envizib. Lè manman m fin fè m nan basen an, se paske sa fè m di w basen an se twòn nan ki rele basen lon an. Sa vle di manman m pa t gen chans moute, yo pa wè l ankò. Sa vle di se apre 3 mwa 3 jou a, sa vle di li pa ka, pèsòn pa konn kòman l fè al Ozetazini. Sa vle di li fin fè m, sa vle di yo kenbe m, epi li menm yo transfere l Ozetazini. Ozetazini. Kounye a la se lè sa a li di ale Basen Loran an, kounye a la y ap wè pitit li a. Epi lè l ale dirèkteman, lè moun yo ale vrèman vre, larèn de lakou kenbe bebe a nan men l antanke an pwason, li fè yo epi l plonje avèk ankò, apre seremoni, yo remèt mwen deyò. Oh, aprè, la reine de la côte se yon pwason ke li ye. Non, la reine de la côte. Li parèt sou fòm yon pwason. Ok, la, ok. La reine de la côte, se premye klasman, premye rèn, se yo ka di la reine dèzè tou, reine de côte, se premye rèn ki, se pi gran rèn ki nan mond envizib. Se li menm ki domine mond envizib, sa vle di, a tout klas ke w pou pran nan mond envizib, fò w pase pa la reine de la côte. Ou pa ka rantre pou al wè Lesifè san ki se pa reine de la côte ki ba w pas dabò. Vin nou etabli yon diferans pou les auditeurs, monde des invisibles anba latè. Monde invisible dans l'air. Monde invisible dans l'air. Monde invisible, donk, mond envizib, se twòn Lisifè. Twòn Lisifè, anba dlo, sa se mond envizib. Monde des esprits, c'est dans l'espace. C'est dans l'espace, dans les airs. Dans les airs. Sa vle di, lè ou pale de espri yo, espri a gen de wòl ke l jwe. Li gouvène dlo, li gouvène lè. Sa vle di dirèkteman, men espri ki anba a, ou menm ki kanpe sou tèt li kounye a la, ou siperyè l. Men espri ki nan monn dè envizib yo, ki dan lèzè, ki dan lèzè yo, yo siperyè w paske yo ka kouvri w. Men dirèkteman, yo fè w konnen, twòn nan, tè sa menm, li pa, li domine pa yon sèl chèf. Le prince de ce monde est que Satan le diable. Men sa k fè l pa dirije tout moun. Men Bondye konnen sèvitè l yo. Sèvitè l yo. Nòmalman. Se sa k fè, se pi gwo ènmi Satan, se òm de Dye yo. Se kretyen yo. Paske se sa k fè li bay lòd pou atake tout vrè kretyen 101 fwa pa jou. Sa vle di, lòske l bay lòd, ou ka fè aksidan, nèg ap tire dèyè w, nòmalman, nèg ap pase la w pa wè yo, men se espri k ap pase sou kote w. Non, sa vle di, m ka ba w tchèk, men kòman, lè w vrè kretyen, men ki tchèk li fè sou ou. Se diminye soukous vi espirityèl ou. Ok. Pandansetan, ou gen maten pou leve pou priye, pou te mande Bondye vi espirityèl. Pandan w met jenou tè w pral priye, anpi reyon monn envizib la flache sou ou. E la gon pokan, li fè w panse a lajan, a trezò. Li fè w panse, pandan w pral priye, w pral di Bondye, vi espirityèl mwen, chanje vi m, pou m kenbe wout la. Li fè w panse on moun ki te dwe w kòb, menm moun nan pral pote kòb la ba ou. Li fè w panse a tèl moun ou te ann afè ansanm avèk li. Li koupe kontak vi espirityèl la. Sa k fè pandan w ap priye, ou wè lespri w ap vagabonde. Wi. Sa vle di, lespri w te genyen o de vi espirityèl la, dimansyon espirityèl la, sa vle di, li pataje l, li gaye l nan men w. Fason pou kominike avèk Dye, li diminye l. Li diminye l. Pandansetan, se lè sa a ou panse a kay, ou panse a rad, ou panse a tout sa w gen bezwen. Kounye a la, li fè w mande tout bagay yo nèt, epi jiske l fè dòmi pran w. Ok. Epi relasyon priyè a koupe. Ok. Se pi gwo atak mond envizib la fè w. Paske dirèkteman, an menm tan w kretyen, Lisifè gentan konnen w kretyen avan menm ou konn tèt ou kretyen. Ok. Paske l gade dimansyon w ap chache nan lapriyè, paske ki lè w ènmi dyab la? Se lè w pran desizyon pou mache ak Bondye. Ok. Se lè sa w ènmi. Vin nou eseye poze yon kesyon, kounye a n ap chanje. Nou konnen mesye yo pou yo ale nan kanpay, gen nèg ki gen aspirasyon pou yo prezidan yon peyi. Di nou kòman sa fèt? Èske nèg al dèyè gwo degre anba latè? Bon, aspirasyon yon kandida, aspirasyon yon kandida pa vle di dirèkteman pou l gen degre anba latè ki nan mond envizib ou mond dèzespri. Dirèkteman, depi ke moun nan nan kanpay, li gentan met on bagay nan tèt li dirèkteman, sa vle di twòn tè a, moun k ap domine l la, pouvwa sa a, fòk se Satan ki ba li l. Dirèkteman, pou Satan lèse moun nan pou l gen pouvwa, pa egzanp, ann Ayiti, pou w nèg prezidan ann Ayiti, nou konnen ann Ayiti gen de wa, on wa avèk on rèn. Prezidan tout dyab ann Ayiti, ki se Ogou Feray, larèn tout dyab ann Ayiti, ki se Èzili Dantò, ki vle di Èzili Dantò a, li rele Otanfya. Sa vle di, lè l dantò a, se lè w fè kay, lè w fè chanm kay mete l. Sa vle di, se de gwo satan sa yo, sa vle di se Otanfya li menm, se ann Afrik li soti, Ogou Feray, se lye de mè a menm ke l ye. Men, pèsonèlman, sa ke nou menm ann Ayiti, gen anpil bagay nou mande, sa vle di, y ap mande èske yon kretyen ka nan politik. Men, se vrèman, yon kretyen dwe nan politik. Sa vle di, si ou di ou menm ou se yon pastè, ou pa ka al nan kanpay, sa vle di, ou vann peyi a bay dyab. E sa k fè w di yon kretyen ka al nan politik? E pandan nan politik la, mesye yo pou yo al chita sou pouvwa a, se Lisifè y al envoke pou Lisifè ba yo pouvwa. Non, li pa reyalite vrèman. Dirèkteman, moun nan pèsonèlman te gentan leve nan maji l deja. Li konnen gon seri de pòs avan l al nan yo, li konnen gen lòt nèg ki nan, ki ka manje li, ki ka voye sonde li, ou konprann? Li chache met plis dyab sou li. Ok. Ou konprann? Sa depan avan ke nèg la prezidan, se pou nou di, w ap gade nan tout peyi, se pa sèlman an Ayiti, nan tout peyi, moun ki plase pou sa, gouvènman ki bay sa, se Lisifè. Paske pap la li menm, se reprezantan Lisifè ke l ye. Se sa k fè w wè tout bagay sa yo revyen a legliz katolik. Sa vle di, pou yon prezidan prete sèman, ou pa ka prete l nan legliz pwotestan. Se nan legliz katolik la ou pral prete l. Èske se pa paske pa t gen okenn akò ant legliz pwotestan e Sen Syèj, e se akò ki genyen ant katolik e Sen Syèj? Non, si w ap pale, gen anpil moun ki t ap toujou di w se premye legliz ki te sou tè a, se legliz katolik. Se akò ki te pase ant peyi a e Wòm ki fè sa fèt? Men non, sa se domèn nan menm. Se la domèn nan menm. Sa vle di, sa k fè mwen m di w, sa vle di, lè nou pale de legliz, tèt legliz nou, se Jezikri. Men tèt legliz katolik, se lepap. Lepap ki sa l ye? Reprezantan Lisifè. Se sa k fè. Ki prèv ou genyen ki fè w di se reprezantan Lisifè? Bon, mwen menm m gen anpil prèv paske mwen nèg yo nou toujou rankontre. Gen dè pè menm. E si w ta vle pou nou al pi lwen dirèkteman, paske mwen menm m prè pou m di laverite. Ou gen de prèt ou rankontre dans le monde. Wi, non, m gen de prèv, m gen anpil prèv. Paske m sou teren an, kit an Ayiti, kit nan mond lan, paske depi w nan mond envizib, le monde des mondes rankontre. Le monde des mondes. Rankontre. Lè w ap pale mond envizib, monde des mondes, se le monde ki an jeneral ki gwoupe yon kote. Ok. Dirèkteman, epi, e si w ta fè yon ti koudèy tou, e lè m pa egzanp, m di, se sa k fè yè swa te gen yon sè ki vekse anpil, e fason sè a te vekse a, lè m di l legliz katolik pa gen Bondye. Li pa dakò, y ap vin pale, wi se legliz katolik, moun legliz katolik yo gen plis lacharite. Kanta pou sa vre, yo bat pwotestan nan sa. Moun katolik yo, kanta pou plis lanmou, yo demontre w ke vrèman vre yo gen lanmou. Si gon moun ki nan lari a la k pa kapab, kite yon moun vin Ozetazini la, sa vle di, se sa k nan domèn nan, yo tou prèt pou ede w. Men yo bliye bon zèv pa chapo nan lanfè. Ou konprann? Se pa zèv la k ap chapo w. Men sa vle di, yo menm y ap ba moun manje, fò m di w, tout bagay trezò peyi a, se nan men yo l ye. Paske tout apateni, tout gwo branch leta yo, ou konprann, se yo ki domène. Men si antravè Labib menm, si nou al ouvè zye pèp la dirèkteman, si m pral di w, si yon pè ta di kòman fè misye di m legliz katolik pa gen Bondye? M ap ouvè Bib la an dirèk nan men m, m ap pale de 1 Samyèl chapit 7, de vèsè 3, se lè y ap li chapit la, y ap wè legliz katolik pa gen Bondye. Epi si n al nan Jeremi chapit 10, vèsè 3 a kontinye, w ap wè legliz katolik pa gen Bondye. Ou konprann? Sa vle di, gen anpil, bon, si nou ta vle, si nou, si se, bon, andan Labib senpleman, m ap montre w kòman legliz katolik pa gen Bondye. Epi andeyò de Labib, m ap montre w mwen menm ki kote m ale, ki kote m chita dans le monde invisible avèk yo, m ap di w men sa k fè pa gen Bondye nan legliz katolik. Ok. Sa vle di, de de kote. De bò kote sa m te konnen, m ap ba w tout pozisyon yo. Epi de bò kote Labib dirèkteman, n ap chita, n ap fè Bib la pale, m ap montre w legliz katolik pa gen Bondye. Paske yon. Se ant ou koule dlo pwòp oubyen ou koule dlo sal. Ant ou koule yon dlo ki dous oubyen ou koule yon dlo ki anmè. Sa vle di, dirèkteman, lè pou legliz katolik ta di gen Bondye, se lè yo asèpte retire tout mètrès Astawòt, tout vye estati anndan legliz yo. Yo mete tout vye fatra sa yo deyò, yo fè yon repantans. Yo remèt Jezikri twòn nan. Se lè yo rekonèt, yo pa, lè se kou, ki moun k ap di mo Granmèt, se sa k fè m toujou di sa, yon pè pa konn preche. Ou pa ka, bon, si w di m on pè konn preche, èske ou menm, m ka poze w kesyon sa, èske pè konn preche? Bon, kisa w panse? Mwen di w pa gen okenn pè, sa vle di si gen yon katolik k ap tande m la, yo mèt rele sou emisyon kounye a la, yon pè pa konn preche, yon pè fè deba. L ap pale w de Matye, de Mak, de Lik, de Jan. L ap fè deba. De Sen Lik, Sen Mak. Sen Matye, wè, se nòmalman. Men, lè yon pè ap preche, ki sijè l bay mesaj li? Ann ale. Si gen yon katolik sou liy nan, rele. Li pa janm bay, li pa janm bay. Non, ok. Pou yon pè preche, ki sijè l ap bay mesaj li? Ok. Epi, pandansetan, dirèkteman, epi m pral chita nan Bib la ansanm avèk ou. Pè a ka fè deba, li ka di w mechanste pa bon, ou konprann? Bagay la bon, sa vle di, sitou w konnen anndan liv katolik la plis ke liv Bib pa nou an, paske yo gen plizyè lòt liv, tankou yo gen apokrif, yon liv apokrif yo. Sa vle di yo gen Makabe, Tobi, Jidit, ou konprann? Ok. Bon. Vin nou fè yon kite la, pale nou de sen anndan legliz katolik. Ok, sa vle di chak sen yo reprezante yon lwa. Oh, chak sen yo nan legliz katolik reprezante yon lwa. Èske ou gen kèk nan tèt ou la? Ok, pa egzanp, si w gon yon legliz, m ap ba w egzanp dirèkteman, lè yo di w se Michel Archange. Ok. Kisa w atann de se Michel Archange? Ou menm, reponn mwen, kisa w atann? Non, n ap tande w, n ap tande w. Se Michel Archange, ki dyab ki dèyè l? Badèleng sou Basen San. Ok. Nan mond vodou a, yo rele l yon lwa pwotektè. Li pwoteje moun, men lè l fache, l bwè san anpil. Ok. Pa egzanp, lè w di mwen Sen Jak Majè, sa k dèyè Sen Jak, ki dyab ki dèyè Sen Jak Majè? Ogou Feray. Lè pa egzanp, ou di Nòtredam di Pèp Etyèl, sekou, sekou Ayiti, sekoure nou. Èzili Dantò, Èzili Freda. Ou konprann? Dèyè chak sen, gon dyab dèyè yo. Sou latè pa gen sen. Sen, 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 se Letènèl dèzame ki sen. Jezikri senpleman ki sen. Pa gen sen. Ok. Ou konprann? Sa vle di, pèsonèlman, yo regle tout moun yo, sa vle di Sen Mari, Sen Mat, Sen Magdelèn, sa se lòm k ap ba yo non. Sa vle di se dyab yo k ap pran fòm yo. Sa vle di, ou gen Èzili Freda, yo fè w konnen se yon rèn li ye. Sa vle di anndan legliz yo, yo fè w adore yo pou lòt non. Nòtredam kisasa, Nòtredam de Lourdes, Nòtredam kisasa, tout se Èzili Dantò, Èzili Freda. Sa vle di, dèyè chak sen sa yo gon dyab dèyè yo. Pa egzanp, si mwen menm m gon dyab pou m ba l manje, nou nan yon peryòd chanpèt kounye a la, vakans chanpèt ki pou an Ayiti. E, atravè peyi, atravè peyi. Pa egzanp, kounye a la, moman sa a, ou gen fèt an Ayiti, fèt Sodo, ou gen fèt tout pa, nan tout peyi a, fèt la Plaine du Nord, fèt Limonad, fèt, tankou w ap pale de, konn ap pale de Ti Sentàn. Sa vle di, dèyè chak espri sa yo se yon dyab ke yo ye. Sa vle di, legliz katolik se pawas Lisifè, se pou swiv tout peleren, tout ougan, tout manbo ki sèvi, ki pou al ranmèsi dyab la, se nan epòk sa yo. Fè ranmèsi dyab yo. Sa vle di, lè yo parèt, kit yo di Sen Jak Majè, yo di Ogou Feray. Ok. Èske w konprann? Sa vle di, dèyè chak sen gen yon dyab, dèyè chak sen afilye avèk yon dyab. Pa gen sen sou latè. Ok. Amis auditeurs, ou sou Radio Éclair. Frè Adiel, ou pale nou de eksperyans ou. Jiska prezan, gen moun k ap di, ebyen, yo wè li enposib pou manman w fè w, pou grann ou ba w tete. Nou fèk ap eksplike yo, se paske grann ou te nouris tou. Se sa? Ok. Grann ou te ansent yon pitit tou, li te vin fè l. Li te vin fè l. Nan menm epòk la? Nan menm epòk la menm. Ah, ok, se sa k fè. E ou grandi anba dlo? Wi, mwen tout nesans mwen nèt, apre 3 zan, se 2, 4 an m al nan monn envizib, m fè 5 an ap viv san okenn fanmi. W al lekòl anba tè a? Se la m fè tout etid mwen. W ap di e anba tè a gen yon espas nòmal pou kouri? Bon, yon bèl peyi. Bèl peyi. Bèl peyi. Li san limit oubyen li gen limit? Li pa limite. Oh, li pa limite. Li pa limite. Ou gen limyè, tout bagay. Bon, se yon peyi ki pa gen lannwit ditou ladan l. Ok. E toujou ap fonksyone. Toujou ap fonksyone, 24 sou 24. Piske yo se espri, yo pa fatige. Non, pa gen fatig pou yo. Men ou menm ki rantre, kounye a ou vin ou òm oubyen ou se espri tou menm jan avèk yo? Non, machè a, non, sa se mwen, m se nèg ki chita ansanm sou menm tab ansanm avèk yo, nou manje ansanm, nou bwè ansanm. Lòske n ap manje, kisa nou manje? E dirèkteman dan monn envizib, se gato myèl avèk krikèt, se sa nou manje plis. Oh, gato myèl ak krikèt. Yeah, se sa yo manje plis. Epi lèt, se lèt nou bwè. Pou fòs mistik la menm, se sa yo menm yo mande, se manje gato myèl anpi manje krikèt. Ok. Sa yo, nou jwenn yo an grann kantite? An kantite. Ou, èske gen magazen ki vann yo oubyen se gen kote pou n al pran yo? An kantite, an gran nonm, an gran nonm kantite. E pa gen stò k ap vann bagay? Non, sa vle di, pèsonèlman, gen lye ki fèt pou sa menm, chak apatman gen lye ki domèn yo. Paske gen yon bagay ki rele sal pa sal. Ok. Sa vle di gen kote ou pran tèl detant, gen kote ou pral aprann tèl bagay. Se menm jan pa egzanp kounye a la a, lè w nan etid primè ou gen sal pa w, lè w travèse nan etid segondè ou gen lòt sal pa w. Sa vle di, dirèkteman, se youn nan bagay y ap toujou, sa yo senpman yo kenbe nou ladan li. Mwen menm pèsonèlman, i gen yon tit ki te, m kapab di w se tit sa ki t ap fè efè nan mwen menm, ke jounen jodi a la Bondye mennen m a la repantans, Bondye frape m. Ok. Pi gwo tit yo pè a se En vertu de laquelle nul ne peut nous nuire. Ok. E lè w ap tire tit sa, se yon gwo tit ke l ye, lè yo di w seconde apparition de l'esprit, en vertu de laquelle nul ne peut nous nuire. Men pèsonèlman, lè w vin tire moun ki pa nwi an, se moun ki anndan Bondye. Paske m ap di w sa, Lisifè se yon blofè, se yon mantè. Paske nan mond envizib, li rele tèt li prens de lanmou. Etanke ou menm pèsonèlman, ou konnen se Prince Dedumal li ye, paske misye rele tèt li. Non, Prince, nan mond envizib la, wi, li rele tèt li Prince de l'amour. Ok. E atake ou menm, djòb li ba w fè a, se Prince du mal, se atake l ba w atake. Epi li menm pèsonèlman, gen de lè li rele tèt li vye papa a, ou konprann? Gen pafwa li rele w pwotektè a tout lè, e poutan manti. Se sa k se youn nan bagay, nan kòtèj misye yo, yo pa janm prezan. E èske li menm li gen sekirite tou, moun k ap defann li? Wi! Sou fòtèy lezifè. Sa fè avan w jwenn li, ou gen anpil sòlda pou pase. Ou konprann? Li menm se lakou kasasyon an ke l ye. Sa vle di se sa ke yo di w jij kasasyon. Ok. Dènye desizyon se nan men l ke l ye. Pa egzanp, menm lè tankou ou pral rele lasirèn, ou pral rele labalèn, ou pral rele yon pakèt lòt espri, men kasasyon an menm se nan men misye ke l ye. Pandan ou grandi anba, ou fè konesans avèk moun ki sou latè k al pran konesans tou? E pa tèlman, li pa tèlman fasil, paske fò di moun ki ale yo se moun ki wo grade, moun ki prepare. Ò, gen moun ki wo grade sou latè ki desann dan le mond envizib. Wi, si n ap pale, lè n ap pale sitou, lè n ap pale, gen anpil lè ki anndan fwanmasoni an ki ale, enpi pifò pè yo. Bon, depi w nan domèn pè, ou pa ka pa ale. Ou pa ka pa ale. Non. Dans le monde invisible. Wi, depi w se nan domèn pè, nan pwen bay legliz katolik yo, ou pa ka pa ale menm. Paske fò pote rapò ale. Paske se gen pwoblèm, moun yo konn ap diskite, sitou mwen m toujou ap pale de fo pastè. M konn ap pale de fo pastè k ap al pran maji kay bòkò. Ki fè dirèkteman, gen moun ki konn ap di wi, ò, ou wè se pastè k al kay bòkò, pè pa al kay bòkò. Pè a deja dyab pou tèt li deja. Konprann? Nèg la li menm li pa gen Bondye anndan l. Li wè se dyab ki pou ba l pisans pou kenbe moun. Pou l kenbe moun. Lè l dèyè dyab. Lè l dèyè dyab. Men pè a li menm, li pa bezwen bòkò a, pè a deja pi fò pase bòkò a. Li deja pi fò. Pè a gen konesans pase bòkò a. Ok. Paske pè a li menm se parenn bòkò a ke l ye. Se sa. Sa k fè w di se parenn? Paske li menm li enstwi, li aprann lamaji. Dabò, li konn tout sa pou l fè lè l bezwen espri, lè l bezwen espri, espri l bezwen, li bezwen pale avè l, l ap desann li. Sa vle di, yon bòkò pa ka rive nan pwent pye pè a. Ok. Pou nou kapab kòmanse ap konkli, paske nou pral ateri la pou n tèmine, nou prèske fè 2 zè ap pale. Rakonte nou kòman ou rankontre avèk Kris. Bon, dirèkteman, rankont mwen avèk Jezi, se sou yon resif mwen te moute. Se samdi 6 avril 96, li te nan 1 è di maten. Pandan m te, premyeman, m te Jeremi avan, m te nan zòn Mafwon, m t al egzekite avèk yon chanprèl. Soti nou, nou antre nan lakou Sen Michèl, nan zòn Platana, sa vle di kounye a la, bagèt enfènal nan men nou, n ap fè pakou peyi a. Lè w pale de bagèt enfènal nan men w, sa sa vle di sa? Bagèt enfènal la, m kapab di w li menm, li tout bagay, li yon kalbas van, li yon layi, li yon mouchwa, li nan dimansyon ke w bezwen l lan. Jis pou w kapab vwayaje. Wi, pou sa, se li k cheval ou, se li k avyon w. Ou kapab travèse Dayiti an Afrik an kèlke minit. Tout kote w vle ale, kote w vle ale, li k pou mennen w. San ke w pa peye avyon, ou pa bezwen anyen. Non, paske dirèkteman, menm machin ou pa bezwen bagay sa, pa dirèkteman, e pou mwen menm, lè m te nan monn lan, se te pi bèl plezi mwen e vole. Paske m pa t ka fè yon jou m pa vole. Paske lè w ap pran van anlè a, sa bèl anpil. Oh, wi, lòske w ap vwayaje, ou vwayaje nan lòt kò. Non lòt. Non, ou ka vwayaje ak kò sa menm. Men w ap vwayaje. Ka wè w. Gen moun ki ka wè w. Men se pa tout moun ki ka wè w. Se pa tout moun ki ka wè w. Gen moun ki ka wè w. W ap pase a yon otè dan lespas. Wi, wi. A yon otè, ki otè? Non, nan otè ki tèlman wo, menm lè w ap pase nan otè a tou, sa vle di gen moun ki ka menm desann ou. Gen moun ki gen pouvwa, si w pa gen lisans nan degre w ap pase a, ki si lonbraj ou travèse kay li senpleman, li ka rale w desann. Li ka rale w, paske espas sa ou pa dwe travèse l si w pa gen lisans. Se nòmalman, fò gen lisans. E pandan, vin nou mete yon parantèz rapid. Dans le monde invisible, lè pou n sot nan yon pwen al nan lòt pwen, se menm jan nou itilize vole. Non, e. San machin, san anyen. Non, lè w nan pwen al nan lòt pwen, se modepas. Oh, se modepas. Se yon modepas ke l ye. Nou jis vwayaje an espri. Wi, se yon modepas ke l ye. Sa vle di se, si m kapab di w, se soti la a, se pandan m ap lonje menm avèk ou, epi m bezwen yon kote m gentan rive. Ò ke, pa egzanp, ou sot Ayiti, ou bezwen al ann Angletè, se sèlman di yon sèl mo, w ale. Depi van soufle, ou nan pwen sib la, dirèkteman, epi yo mande paspò. Se mo de pas yo ye. Ok. Kounye a, vin nou tounen sou latè, kounye a, nou te dans le monde invisible, n ap monte. Ok. Dans le monde visible, ou di nou meyè bagay pou ou menm ke se lè w konn ap vwayaje. Wi, se li k pi bèl bagay. Ou fè nou konnen lè w pral rankontre avèk Kris, se yon resif ke w monte. Se yon resif mwen monte, se samdi 6 avril 96. Anpi, depi an vandredi 5 avril, m resevwa yon lòd nan men yon dyab ki rele Ajimal Pòtal Lanfè, ki twòn li se Basyen Laurent Plaisance, ki se Michel Archange Mèt Olicha, oubyen Badè Lengdesou. Men bitasyon se bitasyon Agawou, se Agawou ki gen kontwòl domèn nan. Epi dirèkteman, yo fè m konnen gon gwoup misyonè k ap vini. Sa vle di, nan lè chanpwèl la, nou dèyè jibye. Sa vle di nou menm, nan chanpwèl la, nou gen misyonè tou. Paske chanpwèl la gen de kalite moun ladan l. Nou gen yon gwoup moun tout an blan, yon gwoup moun tout an wouj. Sa vle di, gwoup an blan, se granm maten, lè nou fin peche, nou pa jwenn anyen, nou met kòwòt nou deyò, ti senbal nou nan men nou. Sa vle di, ou menm kounye a ki tande bon son kòwòt, bon konpa pase deyò a, ou pa gen Bondye anndan w, ouvè pòt soti, ou tou la. Sa se yon pyèj li ye. Sa se yon pyèj ke li ye. Men pandansetan kounye a la, men kòman moute sou resif la, devan legliz katolik Plezans lan, se la nou pral bay egzibisyon chanprèl la. Lè nou desann, nou desann pi wo, epi n ap konte pa n ap desann, epi lè nou parèt, nou jwenn yon gwoup moun tout an blan ki kouche atè a. Pandan gwoup moun nan kouche atè a kounye a la, m di, he, m frape pye m atè, m pale al atè. M met zòrèy m atè, m pale al atè, yo pa reponn mwen. M panse si gon lòt chanprèl, fò yo ta k ap vin nan zòn nan, fò m konnen. Paske m se anperè zòn nan ke m ye. Tout chèk m fè. Met yon parantèz, ou frape pye w atè, ou di sa pou w di, epi w pale ak latè. Ok. Paske latè gen yon espri ki kòmande l. Se nòmal. Ok. Epi dirèkteman, m pa jwenn kominikasyon. Lè m pa jwenn kominikasyon kounye a la, mwen menm pèsonèlman kounye a la, mwen dedouble. Mwen tounen yon bourik. Pandan m tounen bourik la kounye a la, e gen yon predikatè ki rele Bèch Libéris, pitit pastè Ebè Libéris. Epi kounye a la, misye a dwèt li, l ap rekòmande m. L ap kòmande w. L ap rekòmande m. Sa vle di, l ap kontwole m. Epi kounye a la, misye a dwèt li konsa, epi misye ban m yon distans. Li di m, atansyon. Misye di m, bourik. Si w se bourik. Ret bourik. Non, li pa gentan di ret bourik la. Paske depi menm kote m santi li rekòmande m nan, mwen m gentan chanje. M gentan chanje. Ok. Kounye a, menm kote a, kounye a la, tout chanprèl la, nou transfòme sou yo. Nou entèpele lapli. Lapli a pa tonbe. Se pa tout lapli w wè ki tonbe ki vyen de Dye. Ok, se pa tout lapli ki bon lapli vre. Non. Kounye a la, lè nou, tout sa nou fè nou pa bon kounye a la, nou moute sou yo kounye a la. Ou entèpele lapli a pou yo kouri. Non. Lapli a vle di pou nou tranpe yo. Ok. Ou konprann? Sa w vle antann pa tranpe? Lè nou di tranpe a, depi lapli sa mouye yo kounye a la, yo anba l. Ok. Sa vle di nou gen pouvwa sou yo kounye a la. Jis pou nou fè sa n kab fè avèk yo. Kounye a, lè nou wè nou pa ka fè yo anyen, m gon flach nan men m, sa flach la, m flache yo. Lè m flache predikatè a, li flache m tou. L al lonje men l sou ou, li pale avè w. Non, a flach, sa vle di kote misyonè yo ye soti an granmoun. Ok. M flache yo a yon flach moute, yo menm yo flache m a yon bon flach. Ok. Lè m flache yo, yo flache m tou. M flache yo, yo flache m tou. Mwen menm m met nan tèt mwen, se yon chanprèl ki vin atake m nan zòn nan. Sè ke tout sa m fè, m rele gad Makaya, m pa jwenn repons. M rele gad Andezo, m pa jwenn repons. M rele gad kriminèl, m pa jwenn repons. M flache ankò, yo flache m. Jis yon lòt ti moman, epi m tande y ap fredone yon chan tou piti. Tande, genyen yon sous tou plen ak san, se san de Jezikri. Pechè yo ki benyen ladan l, soti san kache. M di, he! M di, mesye, se pa chanprèl non nou pran. Depi m tande son sa a, paske chanprèl pa ka chante chante sa a. Chanprèl ka chante tout chante, men 51 kreyòl, ou pa kapab. Ou pa kapab. M di, he, mesye, nou pran wi. Yon lòt ti moman, gon dam misyonè, Madan Prosper Lemaitre, li ranpli Sentespri. Lòt moun yo ranpli Sentespri, yo di, atansyon! Yo di minote anwo, minote anba. Pastè Senswawòk leve kounye a la a, yo pran zòd nan nan men nou. Li mete fendèl sou tèt machin, li balanse dèlko l, li pran mikwo l kounye a li tonbe ap preche levanjil. E lè sa espesyalman se dèyè menm yo voye misyonè yo. Sentespri de Dye ba yo nonm ak tout senati m. E lè sa a, pa t sipoze pran nan lari. Non, tande, 1è, 2è di maten. Sa vle di atak la kòmanse ap fèt. Oh, ok. Sa vle di sa se lè pa nou. Ok. Kounye a la, lè nou kòmanse, nou gon chan pran lò tande l deyò, nou gon chante depi nou fin met chante sa deyò, sa vle di sousi, se sousi k ap kontre zòrèy pi long pase tèt. M pa konprann, reprann pou nou. Lè nou gon chante, depi nou fin chante chante a, se sousi k ap kontre zòrèy nou pi long pase tèt. Ok. Sa vle di, lè nou fin chante chante a, nou dedouble nan lari a. Nou fè sa nou vle. Nou fè sa nou vle. Men jou sa a, nou moute sou zo grann nou. Ok. Epi se menm kote a, misyonè yo pran lari. Yo di, atansyon, malfektè. Yo di, Adyèl, si w pa rete fyèl w ap pete, menm si m tèlman simen poud pou yo tou. Ok. Tout sa m fè yo, m pa pran yo. Kounye a, yo fè jou bare nou nan lari. Se te epòk Lara, 6 avril 96. Kounye a, kon nou te maske, nou demaske. Kounye a la, chanprèl la tounen bann lara. Nou kontinye ap jwe toujou, nou di, mesye! Gon nèg ki di, gon nèg ki rele Zo Pwason. Misye di, degrenn goch, se te non mistik mwen. Li di, a, depi w rat ou resi pran nan pèlen. Li di, se pa koulè moun yo. Li di, m te di nou sa, m di moun tèt mare sa yo pa jwe avèk yo. Epi misye di, wè mwen menm. Misye di, daprè sa k pase w la, m ap resi konvèti atò wi. Bon, m gentan wè m pran gòl a men. Ok. Si Zo Pwason ka di m pral konvèti. Ok. E mwen ki bouwo bann nan. Ok. M la. Kisa m pral di? Epi, i 10 è nan maten, solèy leve, nan lè n ap pale a la konsa. Epi kounye a la, m gade pastè Senswa Wòk, m rele l. Li desann nan katye Poudriyè bò lakay mwen. Epi, lara ap danse. A vle di, nou toujou chanprèl, men nou nan lara. Men bò lakay ou nan ki zòn? Plezans. Oh, nan nò peyi Dayiti. Kounye a la, epi, m di pastè, Li di sèvitè, epi m gade misye. A lè m di w, m pa t bo gason menm. Ok. Lè m di w m pa t bo gason an, se pastè Senswa k ta pou di w, si l ta tande kounye a la, l ta rele, l ta di w kòman m te ye. Paske misye aktyèlman Florida. Ok. Epi, m di misye, se mwen ki t avèk nou yè swa, wi, misye di ki kote w te ye? M di, pa, zòn sa e zòn pa m li ye, m pran zòn nan nan men m. Misye di, non, zòn nan pa zòn pa w, zòn nan e pou Jezi l ye, se Jezi k pa limite. M di, a ki Jezi w ap pale m la? Epi, men, se yon mouchwa m gen nan pòch mwen, depi m rale mouchwa, m souke l sou li, m deja konnen m pran misye. Ok. Paske m di towo bèf sa, m p ap pèdi l. Ok. Epi pandan m Se sonde w al sonde l ankò? Sonde m al sonde l ankò, sa vle di m pa negosye konvèti. Ok. Sa vle di, pou nwit lan m pèdi a, pou pase, fò m antre a yon bagay kanmenm. Fò ki nèg sa k fò? Epi dirèkteman, epi m di pas, m gon mouchwa nan pòch mwen la ki anpeche m konvèti. Misye di, ou gon mouchwa, èske ou ka ban mwen l? Se yon plezi pou mwen, se mouchwa m bezwen rale, depi l pran sant mouchwa senpleman m pran l. Epi m kage yon mouchwa nwa, m rekòmande, se li menm ki bagèt final la, epi m di misye men ni. Misye pap li di o non de Jezi. Jezi. Lè l di o non de Jezi a, li di bon wè kounya, li di m dezame w. Li di kounya m pran lame w. Avan l boule m, boule m, li ban m yon bib. Ok. Li di m dezame w, m ame w, arme w aux armes. Epi nan kè m, m ap di gade lè gri, gade lè non. Epi misye di m met jenou a, nou a, nou a, pou l priye pou mwen. Tout chanpwèl antoure m ap gade m. Paske yo eseye konnen kote w ap tann pou yo. Se nòmal.